Jan w ap tande l la, se Lakay Info 509. E nou prezan, nou prezan, pou nou kapab fè w viv. E tout sa k ap pase, ebyen, nan vil Senmak, jan ke nou di w, Lakay Info 509, nou prezan avèk François Exalien, e pou nou kapab kouvri sèt evènman, e bò kote polisye yo, yo menm ki revòlte avèk sa k ap pase yo, ebyen, e frè dam yo, frè dam yo, yo menm ki tonbe. Se konsa, si yo pa bay Luckson, lapolis p ap travay. Se sa ke manifestan yo, yo menm ki akonpanye lapolis, e vrèman enteresan. Yo vrèman enteresan e nan e sa k ap fèt nan vil Senmak. Efektivman, lapolis detèmine, on ne peut plus, pou yo kapab wè dan kèl mezi yo kapab detwi e gang nan e nan Latibonit. Nou la e pou Lakay Info 509. Sa w ap tande a la se tir lapolis. Sa w ap tande a la se tir lapolis w ap tande. Nou la pou n travay. Anpil, anpil, anpil katouch. Yo menm y ap deklannche. Jan w ap tande la, si yo pa bay lapolis p ap travay. Se sa. Ann pa tande kòman sa ye. Lapolis p ap travay si yo pa bay. Lapolis p ap travay si yo pa bay Luckson. Lapolis p ap travay si yo pa bay Luckson. Jan ke w ap tande l la, se konsa, Lakay Info 509, si yo pa bay Luckson, lapolis p ap travay, se sa ke y ap di.